Ti Mèlin! Chéri. Ti Mèlin! Baby. W ap tande sa m ap di w la? M ap tande w, wi. M gen kèk kesyon pou m poze w. M bezwen pou w byen tande sa m ap di w la. Ou pa di m anyen non. M di w wi cheri, m ap tande w. Sa w di? M ap tande w. Ou pale avè m? Wi, bouch ou gade m ap tande w. Wi. Pale a madanm ou. Èske w ap reponn mwen sensèman? Wi cheri. Èske w ap twonpe m? Non. Sa w di? Non baby, gade bouch mwen non. M p ap twonpe w menm pou yon segonn. Ou di w ap twonpe m pou yon segonn, e pa sa w di? M p ap twonpe w. Hein? M p ap twonpe w cheri. M pa tande sa w di. M di w m p ap twonpe w. An w ap, m pa byen wè sa w di a. M p ap twonpe w. M p ap twonpe w? Wi. Non m p ap twonpe w. Mwen menm mwen m p ap twonpe w. Ni mwen menm tou wi. Hein, sa w di? Ni mwen menm tou. Tonbe nan twou. Sa w di? M p ap twonpe w. Ala de twonpe. Ou pa t ap Sa w di? M pa tande sa w di a non. E pa ou menm. Ou pa t ap E. Tenten an pa menm ka bay anyen sou kabann kounye a l ap mande m si m p ap twonpe l. Mwen menm. Ou ka fè m vini avan. E Jakobo ye? E Jakobo mwen menm sèlman m ateri. An w ap ateri sou mwen ou di? Sa w di? Oh my God! Ou p ap twonpe m? No, no, no. Ebyen se sa m te bezwen. Ou konprann? Mwen menm, e sa k fè wè mwen menm m pa renmen, m pa vle pran pyès tripotay, m pa konn anyen nan sa moun ap di. Ou konprann sa m di w la? Paske m konnen fanm m gen nan men m nan, se yon fanm sensè. Sensè m pa t ap sensè. Se yon fanm de kalite. Kounya la Ou konprann? Tenten on kòk li ye avan. E sa k fè w wè m pa la papa? E sa di? Kounya la l ap mande si m p ap twonpe l. Sa di? Premye jako pye vèt mòd sou moun konsa ma. Ou pale avè m? Fè non cheri m pa pale avè w. An ou wè bouton nan vizaj mwen? Sa di? M di w m pa pale avè w cheri. Wi. Jako pye vèt. Pye mango, pye mango vèt, e pa sa w di? Non cheri, e pa ou. Sa w di? E pa ou. Jòkma. Ou pale avè m? E pa ou baby. Gwo zago. M wè bouch ou ap pede bat, men e pa avè m ou pale. E a papa m m ap panse. A wi, e sa w di? A papa m m ap panse. Jòkma. Ou pral kay papa w, e pa sa w di? Mwen menm, m fè w konfyans anpil Ti Mèlin. Konfyans ou pa t ap fè m. M fè w konfyans anpil. E sa k fè w wè, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m jere w byen. Epi depi m fin. Sof sou kabann. Hein! M di w m renmen w baby. Sa w di? M di w wi. Ou wè kòb la, m te gentan ba w kòb la. M p ap sere anyen pou ou. Wi, mwen menm tou. Tout kòb m genyen e pou ou konn di m, m konn ba w kòb la la ou di m ou pral pot bay papa w, m ba w 2000 dola, 3000 dola, pot bay papa w. M renmen fanmi w anpil. Ou pa di m anyen non. M di w wi. Hein? Wi. E kite w p ap kite. Non m p ap kite w, m p ap kite w menm. M p ap kite w. Wi. Ou konprann mwen? M p ap kite w mèmè. Kobra k ap jwe nan jwèt ou. Sa w di? Hein? Sa w di? M di w wi cheri, mwen menm tou m p ap kite w. Wi m p ap kite w. Bon moun ou ye wi Ti Mèlin. Wi baby, ou menm tou. Ou kite jan Kobra ap jwe nan jwèt ou. Bon moun ou ye tou. Sa w di? M di w wi cheri, m p ap kite w tou. Bon moun ou ye. Si m pa t gen w m t ap regrèt. E vre bebe, si m pa t gen yon mawozo tankou w tou, m t ap regrèt. M t ap regrèt anpil. Ak fò m fè tèt mwen konfyans pou m fè w konfyans. Imedyatman ou vyole konfyans mwen, e n ap kite. Men cheri, ou ta kite avè m deja. Pou dat m ap ba w kou. E m pa janm gen volonte pou m vyole konfyans ou. Mwen menm tou, baby. M ap pale avè w, w pa di anyen, Ti Mèlin. M di w wi, cheri. M di w wi. Hein? Wi, baby. Ah wi. Wi. Madanm ou renmen w. Wi. E sa m t ap di w? Wi, cheri. Apre Jakobè. Sa di? M di w wi, cheri, m renmen w anpil. Ou manje anpil, e pa sa w di? Non, bebe. E mwen k manje anpil, wi. Mwen k manje anpil. Zago, zago, loray, abòd. Hey!